chèche l maten. Oh, Mike, apa w te nan kay la menm? Mwen te la menm, m te pase tcheke w la menm, kòman w ye menm? Ah, monchè, nou poze menm. Yo, m la lontan, m la lontan m ap tann ou wi menn. M sezi menn, ki mirak ou ban nou vizit sa la papa? Ba, fò m pase wè nou nan kay la menm. Epi sou wout la m te ye pi ba la wi menn. M la lontan menn, m randevou yon moun a 2 zè la menm, m tann depi zè la m ap oblije. Ale sou pale menn. Epi kilè mwen k ap bo baz? Depi m la menm m pa pran anyen, paske m konn sa m vini wi menn. Bon, donk m ap rele w sou telefòn ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Donk, se m apresye vizit la wi menn. E sa fè lontan ou pa pase bò isi a. N ap toujou wè baz. Ebyen, pa gen pwoblèm non menn. M ap ba w tchèk tande menn. Oh, Mike. Gen fann, a pa nou menn, nou poze men. Afè a pa twò sal menn. Sal si jeni. A kòm ou gentan chita, m pa ka ba w mouchwa ankò non menn. Ban m, ban m. M ta al fè w chita sou li, ou konnen, ou dwe respekte bagay blan menn. Bagay blan sipoze respekte tout sa. Sa k ap fèt menn? A pa mwen, papa. Monchè, sa k gen? Bon, tchouboum la menn. Se patnè m menn, wè misye gwo menn. Jis pou w ka ede m ansanm avèk sa menn. Sa k pase menn? Sa k pase? Bon patnè, bon patnè, mwen gen bon patnè baz. Yeah, tankou mwen menm avè w. Monchè, m ansent madanm nèg la ye. Bebe! Chéri. Ou pa janm pap sòti ou menm? Ah chéri, nan ti makèt mwen t ale la bebe. Oh, w al nan makèt ou pa menm di m sa menm? Ah, mwen te jis vle fè w sipriz la, ou konnen. Paske frijidè a pa gen anyen, paske fò m te achte, fò m t al achte. Eh wi. Eh, kòman pakou an te ye menm? Pa t mal non, sof ke gen anpil solèy, so, ou konnen. Sa w di la Mike menm? Monchè w anraje menn. Pa kesyon de anraje menn, se pa anraje non menn. Yo, sa w konnen, ou konn sa k grav nan istwa a menn? Fi an vle pou kòmsi pou m pran vit la menn. Yo, imajine w patnè m menn. Ala, wè sa parèt twò lèd, demwazèl di a menn, m oblije konvenk fi a menn, m di fi a, bay misye okipe vit la menn. Ou konn fi a, ou konn fi, se marye ak fi a ankò. Se marye ak fi a ankò. Sa k dwòl nan istwa a, misye di l ap fè fi an jere pitit la. Sa poko janm dwòl nan istwa. Ou konn sa k dwòl nan istwa? Sèke mwen menm m zanmi w ou te ka fè m sa tou. E sa k dwòl nan istwa? Sa poko janm. Sèlman madanm mwen Sa rete w fè l la ap menm bèl. cheri paske m sòti kisa w regle nan kay la menm? Cheri sa w panse m ka fè cheri? Ou fanm lakay lan ou sòti epi ou panse mwen gason ou panse ou t ap jwenn anyen fèt? Oh ki pwoblèm plen bagay ou ka fè paske gen TV ou ka gade TV so sa ka rive se Oh sa ou ta yeah se fè. pa pou sa m distrè m bon m jis vin relax mwen la Ah ok se sa pou te di. W ap jwe a lavi w monchè Mike. Imajine w ann fè kalkil Mike. Hein Fon chita Mike. Fè tankou se te mwen menm avè w ki ta fè w yon bagay konsa. Sa w ap jwe la menm, sa mande l, sa ap gen lanmò nan li kanmenm. Ou genlè pa panse yon bagay konsa. Monchè, men afè la grav la, afè la grav. Bon monchè, kòman ou fè gen zanmi w menm pou w al koutize madanm li, alòske ou konnen nèg la marye? Enben, sa k pase menm? Nan kisa ou fouye tèt ou la? Monchè m pa avè w non baz. E m pap ba w manti baz. Ou wè jou sa ta rive, m ta rive nan zòrèy mwen, jou m ta konn ki zanmi w fè sa. Monchè m pap ba w manti. Depi jodi a m ap bliye se zanmi mwen ye. E sekrè sa m pap kenbe l non baz. E pa lestomak mwen k glise non, men m pap kenbe sa pou ou non baz. Bon cheri ou pa di m sa w sot achte la pou fè kè m kontan la non. Oh cheri mwen sot achte ti pòm. Oh ah cheri ou pa bezwen ouvri cheri ou pa bezwen ouvri. Ah ok cheri. Ou wè depi w achte pòm pou mwen cheri so ou pa bezwen ouvri. Ou gentan achte bagay pou satisfè m. Oh wi, ou konnen fò m fè kè w kontan, cheri. Men cheri, m pa konprann. De jou an jou m wè w ap pi bèl, genlè. Oh, ebyen cheri, fò madanm ou toujou bèl, ou pa renmen m lèd? Bon, men m sispèk cheri, m sispèk se kon bagay lan, bagay menm bagay lan, konn parèt lan, genlè lè sa, ou pa t konsa cheri, m pa konprann. Ki menm bagay? Cheri ou konn kisa cheri? E pa nenpòt bagay m pral aksepte nan men w la menm. Imajine w, si mwen menm avè w nou zanmi menm, en ou te ka fè m sa non monchè. Ou te ka fè m sa. Ban m di w yon bagay, si sa te rive yon zanmi, ki konsèy ou t ap ba li? Ki konsèy ou te vle bay li? Ki konsèy ou t ap ba li? Ki konsèy ou t ap ba li? Monchè, ou wè sa m ap di w ba l. Sa w ap fè a menm, se konsèy sa m t ap bay menm. Ou wè sa m ap di w? Nèg la pa pral swen pitit pou ou non baz. Ou wè, e m kwè nan sa m di w la, pa gen bagay, nèg pral swen pitit pou nèg la bro. Ou wè m fini ak sa m di a la. N ap wè men tout lavi chaje. Kòman? Yo, ou wè sa m di w la, Mike, monchè, kote w ye a la bòs, ou mele papa. On nèg pa ka anraje nan eta sa non. Imajine w, mwen menm m se zanmi w. Nèg la zanmi w, li marye, kareman pou pran madanm nèg la pou ansent. Bon mwen menm Jerry mesye, m ta konnen yon nèg ta fè m yon bagay konsa. Nèg sa t ap tou la pou lanmò. E m p ap bay manti, jou m konn enfo sa, mwen menm k ap pibliye l. E m ap fè sèman, tonnè kraze m mesye, jou m konn sa, mwen k ap avili misye. Non monchè, misye pa ka, bon ou wè m ap fè sèman devan Dye la, jou m konn sa m ap avili misye. Misye t ap fè m sa tou monchè. Imajine w si m patnè w, ou ka fè yon patnè w sa, mwen w t ap fè m sa. E la m wè, e la m ye fòk m konn enfo a. Avanse cheri, mesye gason marye. Ouff gad on fanm men. Chè, ou wè nan jou sa yo la cheri. Ou wè si w bezwen yon bagay mwen k ap sòti. Sa k fè sa? M pa dakò pran lari a. Poukisa cheri? Oh cheri, imajine w menm mwen si m te nan lari an cheri. Fanm konsa ap pase pou m pa anvi abòde l. Ah cheri ah. Ebyen ou pa vle moun nan lari a wè sou mwen? Non cheri, mwen menm sèl cheri ki pou wè nan fanm nan cheri. E sèl mwen ki ta sipoze wè nan fanm nan. Cheri, fanm nan tèlman bèl. Cheri, fon ti, fon ti, fon ti, fon ti. Oh Lord, cheri, ou mèt tounen menm plas la, ou mèt tounen menm plas la. Mezanmi moun sa yo se Romeo a Juliette nou ye? Lisa! Cheri! Mwen byen ou menm? Sa regle menm pitit. Mezanmi madanm! Vire! Kòman ye cheri? Bonswa! Se Liza. Se Wilbert. Oh Wilbert, m kontan rekonèt ou wi. Mwen menm tou. Bon cheri, m oblije lèse nou. Ebyen ok bebe, n a pale talè. Liza chita pitit. Ebyen ok pitit, m chita la menm nan. Pale. Madanm, sa regle? Mezanmi de kòman madanm nan bèl. M kontan wè w wi. Pa gen tan. Lekòl la, plis mwen nan ti aktivite, spò. E kòman fanmi an ye menm? Ah, nou la anfòm. E pou ou pitit? Ah pitit ou konnen nou la, n ap lite. Oh. Mezanmi. Ah ou konnen cheri. An palan de sa, ou konnen pitit, ou konnen e zanmi m ou ye, tout ti koze m fò m di w. Wi. Pitit, sa ou konnen k rive? Sa k rive ankò? Ou konnen mari m, sa m sot prezante w talè a. Oh. Nou te gentan marye? Oh, wi. Ou konnen ou pa menm envite m menm. Ah cheri, ou konnen m te pèdi nimewo telefòn ou. Pitit, sa ou konnen k pase? Wi, pitit. Mwen menm ansanm avèk misye, nou nan kay lan. Men m gen yon lòt ti patnè ki ansanm avè l, li rele Mike. Kounye a la pitit, sa ki rive? Mwen vin arive ansent pou Mike. Men pwoblèm ki poze, ou konnen, Mike fòse m, mwen oblije bay mari m pitit lan. Kounye a la, malgre l pa t aksepte bagay sa yo, mwen pa bezwen sezi, se mwen menm k ap peye yo. Mwen oblije bay mari m pitit lan, bon, malgre l pa t vle bagay sa yo, ou konnen fanm ki kote m ye, mwen menm m pa nan rans ansanm avèk gason. Ou konnen fanm Pòdepè m ye sa, m sezi. Pitit, ou pa bezwen di. Kounye a la m pale ansanm avè l. Bon, li pa vle non, men jan ke m bagay kò m, li vin yon ti jan, oke. Apre sa, n ap dewoule. Ou konnen pitit. Kounye a la, se konsa bagay la pase pitit. ansent pou ti patnè an, m oblije bay mari m pitit lan paske m pa wè sa m te kapab fè, m pa t ka al di mari m m ansent pou lòt moun, tandiske mwen m ansanm avè l nan kay lan, m oblije ba l pitit lan. Sandja, m pa avè w non, ou wè sa, m pa dakò avè w. Kòman sa Liza? Oh, Sandja, m pa t konnen w te konn fè bagay sa yo non pitit. Ebyen sa jis rive, bon piske m pa ka defèt sa, mwen reziye m. Non, non ma chère, sa pa ka jis rive, sa e bagay fanm byen lejè. Oh oh, pou jan m wè misye ap viv avè w la, franchman, m pa kwè l merite sa non. Ben sa gentan rive, m pa ka defèt sa ankò, kisa m ka fè nan sa? Men sa gentan rive, men m pa wè pou ki rezon tou pou w ap bay mari w la manti, pou w ap fè l sekrè. Ebyen m pa ka al jete pitit lan. Pitit lan gentan la, so m ap kite l, epi pou l okipe pitit lan, alò m pa ka al jete l. Non, w pa sipoze jete pitit la. E si se yon sèl ou t ap fè kòmè? Wi, ebyen se ou di konsa ke m al fè, m pa t ka bay li, m pa t oblije bay mari m pitit lan, bon sa gentan rive, mwen jis fè sa. Men Sancha, jan w ap pale a la, kòmsi w pa t gentan konnen w te gen mari? Ou pa konn si l pa anndan pitit, pa pale fò. Ebyen ok pitit, sof ke m pa dakò avè w. Ebyen ok madanm, kòm sa gentan fèt alò mwen reziye m ok. Ou reziye w? Men ou wè w pa ta sipoze reziye w non monchè. Ben kisa m ka fè nan ka sa? Sa gentan rive, li deja fèt deja alò mwen. Bon, m pa ka di w fè A, fè B, sof ke al reflechi, chèche yon lòt solisyon, men m pa kwè li nesesè pou fè mari w la sa non. Ben sa gentan rive Liza, mwen pa ka fè anyen nan sa. Ou ka fè yon bagay. Kisa m pral fè? Sa gentan fèt deja. E lè mari w la vin konnen timoun sa pa pou li? Ebyen m pa konnen, n ap chèche jan sa a fèt ok. Ou pa konnen l ka tiye w? Tiye m? Hey! Tiye kiyès? Ou menm Sancha. Mwen menm? Pitit! Tiye m? Li pa ka touye m. Nèg sa tèlman renmen m pitit, m pa kwè l ap gen kè pou l fè m sa. Ou pa konn kè lèzòm vre non pitit. Oh, nèg sa tèlman renmen m pitit. Kote se bagay sa pa nan ide l, li pa ka touye m. Men ou wè l renmen w epi w fè l sa? Ebyen cheri, sa gentan fèt, alò mwen pa ka defèt sa. Kisa m ka fè nan ka sa a? Antouka, jan m sot di w la, al reflechi machè, paske ou gentan ale twò lwen nan zafè sa a, m pa wè sa m ka di w ankò. Ouff. Ebyen pitit, m prale wi, m pap rete non. M ap wè ankò. M prale wi. Ebyen ok madanm. Ou fache kòk menm deyò w pa pral mete? Oh, m ale.